avèk yon machann vyann chwal. Nan depatman Sid la, chwal se yon animal ke yo itilize pou plis monte, pou mennen moun kèlke pa oubyen pou pote chay. Men la, mwen rankontre avèk vyann chwal. Bon, se moun Kanperen. A Kanperen, nou menm chwal oubyen cheval, jan ke yo di l la, nou pa manje l. La, se premye fwa mwen fè eksperyans sa, mwen avèk yon machann vyann chwal. Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou yon plezi pou nou akeyi w sou chanèl sila. Jodi a nou pral mennen w nan youn nan pi bèl plaj ki genyen nan depatman Sid la. La nou pral mennen w Pò Sali. Pò Sali nou konnen se pi bèl plaj ki genyen nan depatman an e se youn nan plaj tou ki gen yon trè gran renome nan peyi a. Alò nou pral Pò Sali, nou pral fè dekouvèt sa. Nou pral dekouvri bèl lanmè, bèl plaj, nou pral dekouvri bèl sab tou, nou pral dekouvri anpil bagay. Gen anpil sipriz ki pral genyen nan videyo sa. Nou envite w gade tout videyo a pou w pa rate anyen nan pakou sa. Soti Kanperen pou rive Pò Sali, se ap yon bèl avanti ke nou pral fè ansanm. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, n ap mande w pou w abòne. E ou menm ki deja abòne, n ap mande w pou w kontinye fè menm travay la, pataje videyo yo pou plis moun kapab dekouvri l. Alò guys, nou manke sèlman 50 abòne pou nou rive 1000. Nan videyo sa, m ap mande ou menm ki poko abòne pou w abòne ankò yon fwa e pou ede nou rive 50 abòne a, menm si w abòne, ede nou pataje videyo yo. Alò m kwè nan ou, m konte sou ou paske ou renmen chanèl la, ou renmen Thierry e ou renmen travay la. Mèsi. Aprè mwa davril la te fin ravaje nou avèk lapli, anpil lapli te tonbe, mwad me vin mete pye, mwad me a vini avèk anpil solèy, gwo chalè, kòmsi nou te gentan nan mwad jwen, jiyè. Mwen menm, chalè a tèlman entans, tèlman fò, mwen te jije li nesesè pou m ta fè yon rive Pò Sali paske pou m al pran yon ti ben lanmè. La li deja 9 è nan maten e nou pran moto nou. Wout sa ke n ap gade a, sa se wout nasyonal nimewo 7, wout nasyonal nimewo 7 la. Sa se wout ki sòti Okay, mennen w Jeremi. E fò m di nou tou, wout sa, e li pa fèt twò lontan. E yo rele l wout 9. E nan zòn Kanperen, yo rele l wout 9. La nou sou wout 9 la, n ap lage. Destinasyon an se pou Pò Sali. Ann fè pakou sa ansanm. Nou pral fè yon bèl pakou. Ann gade kòman wout la li ye. E sa se kamyon n ap rankontre. La nou nan zòn, la nou nan zòn Gicha, nan zòn Gicha. N ap byen kouri sou wout la. Sa se yon ponp ke yo fèk mete nan zòn nan. Ponp sa li menm li fèk, li fenk fèt. Sòti Kanperen pou rive Okay, n ap jwenn anpil ponp sou wout la. N ap jwenn anpil, anpil ponp. E m kwè sou wout la gen plis ponp ke kay. Paske gen anpil ponp k ap fèt. L ap difisil pou yon moun sou wout nasyonal nimewo 7 la pou gen pwoblèm gaz. Paske ponp yo, yo pa twò lwen. Yo trè pre, sitou lè ou prèske rive nan vil la, gen anpil ponp. Sòti Kanperen pou rive Pò Sali, wout la ka anviwon inèdtan edmi, selon jan ke ou menm ou kouri moto oubyen machin ke w avè a. E difikilte ou kapab rankontre sou wout sa, se paske lè ou fin kite pon Laravin, gen anpil pousyè, anpil pousyè sou wout Tòbèk la. La, si lapli pa tonbe, w ap jwenn anpil pousyè e wout la gen anpil twou ladan l. La, ou p ap ka kouri rapid paske gen anpil twou, ou gen anpil chans pou w an pàn veyikil ou avè a si ke w ap fè eksè. Gen anpil twou e se yon wout tou ki gen anpil polis kouche. Si toutfwa ou menm ou ta fè wout sa pou la premyè fwa, wout la gen twou, gen pousyè, gen anpil polis kouche. Men aprè sa, pou w ale Pò Sali, w ap rive an byen. E wout la pa gen falèz ladan l, se pa wout wòch, men twou yo avèk pousyè ki genyen nan zòn Tòbèk, se sa yo ki plis bay pwoblèm sou pakou a. La nou rive nan zòn Mòn Fann. Mòn Fann sa se yon mòn ke yo te fann pou yo te kapab fè wout la pase. Se pou sa yo rele l Mòn Fann. E nan zòn sa tou, ou ka rantre pou al nan inivèsite UPSAC. Wout la trè swa, wout la trè pezib. La nou nan zòn Simon. Nou deja Kafou Simon. Nou prèske rive nan vil la. Nou prèske rive 4 chemen. Si w bezwen bwa tou, nan zòn sa ka achte bwa pou fè kofraj. Sa se yon lòt ponp ankò ke yo mete sou wout la. Sa toujou son lòt ponp ki genyen la. Ponp yo trè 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 pre. Lè w ap rive nan vil la, sòti Kans pou rive, sòti Labòd pou rive Okay, w ap jwenn anpil ponp. Sa son lòt ponp toujou. W ap jwenn anpil, anpil, anpil. A chak 2, 3 kilomèt, w ap rankontre yon ponp gazolin. Men malerezman nou pat pase 4 chemen, nou pat rive 4 chemen. Nou te rantre anndan mache jedi pou nou te al regle yon bagay. Anndan mache jedi, sa se anndan mache a ke nou ye la. N ap gade kijan mache a li ye, menm si jodi a pa jedi, men machann yo toujou ouvri pèpè yo, machann yo toujou vin degaje yo. Mache jedi se yon referans li ye nan depatman an, ou menm ki bezwen pèpè an kantite, ou menm ki bezwen pèpè ki a bon pri tou, a nan bese pri yo, jan ke moun yo renmen di l la. Bon, la nou pral pran pon Laravin. Nou pral pran pon Laravin, men nou pral kite, kapab di, pratikman vil Okay. Depi w fin janbe Laravin nan la, ou toujou nan Okay, men w ap kite, w ap kite vil la. La ou kapab ale Jeli tou, e w ap pase la pou ale Jeli. Men destinasyon an se Pò Sali nou prale, la nou sou pon Laravin di Sid. N ap gade rivyè a ki anba. N ap travèse pon an pou n ale Pò Sali. Bon, depi ou fin kite pon an, m kapab di ou rantre nan yon lòt anviwònman. Se jan ke m te di l la, ou al pran anpil pousyè, anpil, anpil pousyè. La nou kapab di nou sou wout Jele a. Ou pran anpil pousyè sou wout sa. E wout la tou gen anpil twou ladan l. Non sèlman gen pousyè, genyen twou nan wout la. Alò, sou wout sa nou genyen 2 bèl plaj, 2 bèl plaj m kapab di. Gen anpil lòt plaj toujou, anpil plaj. Depi ou pran zòn sa, gen anpil plaj. Gen anpil plaj Tòbèk, men gen 2 plaj ki gen plis renome ki se Jele avèk Pò Sali. Nou sezi wè si yon moun pral Pò Sali avèk Jele, ki peripesi pou moun nan pase, paske moun nan ap sal avan l rive, pousyè ap sal li anpil. La, Leta ta sipoze koule wout la, wout sa ta sipoze betone e pou fasilite touris yo, yo menm pou yo ale nan espas sa yo. Paske yon moun ki avèk yon mayo blan, yon tenis blan, ou a moto, ou fè wout sa, bon garanti w ap rive sal, w ap rive trè lèd. Ou oblije gen yon kach ne tou. Ou oblije gen kach ne pou fè wout sa. Mwen menm, mwen gen linèt, mwen gen kach ne pou m fè wout la. Paske si m pa pwoteje tèt mwen kont pousyè a, li ka fè m malad. E li ka ba w mal ozye tou. Paske lè w kite zye w vin plen avèk pousyè, rad sou ou ap sal, pye w ap sal. Wout sa a se yon wout ki atire touris nan depatman an. Se la pou touris yo ale, pou yo ale Pò Sali, ale Jeli, ale nan tout lòt plaj ki genyen Tòbèk e nan zòn kotyè la. Alò, wout la mezanmi, wout la merite amelyore. La nou Tòbèk, la nou toujou Tòbèk, n ap kouri sou wout la. Wout la gen anpil twou ladan l, n ap gade jan kamyon an li menm, bwat la l ap sakaje anpil. La nou nan zòn Meridyen, nan Tòbèk, la nou Meridyen. Antre sa ke n ap gade la, sa se antre UNDH, Inivèsite UNDH. E wout sa tou li mennen w Disis. Li mennen w. Sou menm pakou sa, nou salye Kapozak ki se Kès Popilè Sentàn de Kanperen. Menm si li twouve l nan Meridyen, nou salye Kapozak. La nou rive nan zòn Kafou Jout. Kafou Jout, depi w fin kite kafou sa, m kapab di ou pratikman pral pran pye mòn, pye mòn Pò Sali a. Ou pral kòmanse moute mòn nan, e lè w fin moute mòn nan, w ap rive Pò Sali. E pa bliye Pò Sali li menm, se yon komin nan depatman Sid la ki genyen sèlman 2 seksyon kominal. Li genyen 2 seksyon kominal e li gen anpil otèl nan Pò Sali ki pou atire touris e a Pò Sali w ap jwenn anpil pechè tou paske moun yo gen lanmè a, yo pwofite de lanmè a pou yo kapab fè bè yo, pou yo kapab sibsiste avèk kou lavi a. E a Pò Sali w ap jwenn anpil machann, sitou lè w ale sou plaj la w ap jwenn machann lanbi, w ap jwenn machann ekrevis, w ap jwenn machann pwason, w ap jwenn anpil moun, moun yo pwofite de plaj la oubyen de lanmè a pou yo kapab jwenn yon rantre pa jou, pou yo kapab ede pitit yo, voye pitit yo lekòl, tou sa. La a se mòn nan ke n ap monte. E Pò Sali tou, fò m di nou, se yon zòn ke yo plante tou, yo agrikilti a yo fè. Akote de lanmè a ke yo itilize, yo pratike agrikilti osi. La n ap monte mòn nan. N ap gade kijan vi a ye pa bò lòt bò. N ap gade tèt mòn yo. Mòn nan yon ti jan long, men depi nou fin moute mòn nan, y ap di nou Bienvenue à Port-Salut. La nou wè Bienvenue à Port-Salut ankò. La nou rive nan sant vil Port-Salut. N ap gade anviwònman diferan. La nou pral wè yon lòt anviwònman. La nou rive nan sant vil la. La nou pran Adoken. Nou pran Adoken, se la nou pral jwenn tout pi gwo, kapab di, sant de rasanbleman ki genyen nan komin nan. Se la ki gen plis enstitisyon ki rasanble plis moun nan sant vil la. Nou vin gen wè plas piblik la, nou gen pou nou jwenn pawas la, nou gen pou nou jwenn pi gwo kolèj ki genyen nan Pò-Sali a. E nou pral jwenn plaj la tou. E tout sa yo se lye ki reyini plis moun nan komin nan. La, sa se plas piblik la ke n ap gade. Sa se plas Pò-Sali a. Malerezman, nou pa t rete sou plas la. Men wi, sa se plas la. Depi nou rive nan zòn sa, la nou pa lwen rive sou plaj la. La nou pral gade pòs polis la. Pòs polis la, men se la ke li ye, Polis Nasyonal Dayiti. La tou n ap jwenn youn nan pi gwo kolèj ki gen nan komin nan ki se kolèj Sen Dominik. Kolèj Sen Dominik de Pò Sali. Men li, la nou genyen pawas la tou, se la pawas la ye. akote lari a se kay pè a. Se pawas Sen Dominik. Sen Dominik se li menm ki patwon Pò Sali. M pa sonje kilè fèt sa fete, men mwen poko janm gen chans patisipe nan fèt Pò Sali. Men selon lèzondit, se yon bèl fèt. Se yon bèl fèt. E la n ap gade yon vi sou lanmè a. N ap kouri bò lanmè a, men nou poko rive nan plaj la. Sa se lanmè a n ap gade. Nou prèske rive. Alò m konnen ou pran anpil tan nan videyo a. Ou pran anpil tan. M mande w pran ti pasyans toujou. Paske se yon bèl pakou ke ou fè avèk nou. M te gentan di nou pakou a ap long. Sòti Kanperen, menm si nou pa pran tout wout la an jeneral, men nou fè yon bèl pakou. E m ap di w mèsi, paske jiskaprezan ou toujou rete sou videyo a. Men, si ou poko abòne jiskaprezan, se moman sa a, se moman pou w abòne. M ap tann abòne a nan men w, abòne. Ok, lè w ap gade nan bò goch ekran an, anba videyo a, w ap wè make s'abonner. W ap klike sou s'abonner a. Epi apre sa, w ap klike sou ti klòch notifikasyon an. La, ou p ap rate okenn nan videyo nou lage yo. E m kwè ou fin abòne. Lè w fin abòne, y ap mande w pou pataje videyo a. Voye videyo a bay plis moun. Pataje l bay zanmi, fanmi, moun ou konnen ki kapab ede. Nou kwè ke ou te viv pakou a, menm si nou pa pran tout pati sou wout la, men m kwè ou te viv yon bòn pati sou wout la. La nou nan pakou a, nou rive sou plaj la, la se Pwent Sab. Nou pral fè w fè bèl dekouvèt sa a ansanm avèk nou. Nou pral gade plaj la, kijan plaj la li menm li fèt. Nou pral gade e pye zanmann. E sou plaj toujou gen anpil pye zanmann. Mwen pa konnen ki sa k fè sa, sitou nan plaj nan depatman Sid yo. Nan gade ekspozisyon, si yon moun bezwen bèl bikini, e si w pa t gentan achte, ou kapab vin sou plaj la, w ap jwenn bikini achte. Si w te bezwen sandal tou, w ap jwenn sandal achte sou plaj la. Sa vle di, si w ap vin nan jounen Pò Sali, ou pa t gentan prepare tout bagay, ou ka just vini, w ap jwenn chòt, tout bagay achte sou plaj la. Pò Sali se, jan ke m di l, se youn nan pi bèl plaj ki genyen nan depatman an. Se yon bèl plaj, n ap gade kijan plaj la li menm li fèt. N gade ansanm. E gen anpil ba resto, m kapab di, sou plaj la. Sou plaj la gen anpil ba resto. Ok. Wè, gade. La, se nan rantre plaj la ke nou ye toujou. E Pò Sali, fò m di nou, se yon plaj ki trè frekante. Plaj la trè frekante. E toujou gen moun sou plaj Pò Sali. La n ap gade moun k ap vini nan jounen. Gen moun ki sòti byen lwen. Sou wout la nou te rankontre avèk 3 gwo bis ki t ap kouri anpil. Se Pò Sali, bis sa yo yo menm, yo t ap vini. Ok. Ann ale, la nou sou plaj la. Nou pral dekouvri, ann ale, tout sa ke nou kapab wè. La nou wè, n ap pran direksyon lanmè a. Sa se direksyon lanmè a ke nou ap pran. Se yon bèl plaj, gade. Tou prè lanmè a, n ap gade kijan kay yo, yo pozisyone. Kay yo, yo byen pozisyone yo bò lanmè a. Wi, n ap vini, bèl manman, n ap vini. Ok, n ap gade lanmè a li menm. Moun yo apèn ateri, moun yo, yo poko vrèman rantre nan lanmè a paske yo fèk ateri, yo fèk vini. Ok, n ap gade. Ban m fè yon ti ouvè bra m pou m admire van lanmè a. Se bèl bagay. Ou menm ki poko vin Pò Sali, alò nou envite w gade tout videyo a pou w fè anpil dekouvèt, anpil sa ke w pa t konnen de Pò Sali, anpil sa ke w pa t konnen de plaj sila. Ki pwason sa rele li menm, madanm? Ki sa rele? Pwason sa? Sa rele yon felina. Yon felina. Pou sa rele yon felina, e non sa yo ba li? Sa rele kapik. Lè isit yo ba l yon pakèt non. Lè mal fini, lè jwenn kapik. Sa menm sa, ay zam ni pou l goumen. Dan, bagay long sa. Ou panse menm ak rich? Kòmsi. Ay dan. Ka goute yo. Lè w vin nan yon zòn, ou pa ka vin ak tout manje w. Bon, m vin la, fòk mwen kapab pran yon ti ekrevis, nou pran yon ti lanbi, yon bagay ke nou pa manje chak jou. Paske bagay sa yo, yo pa chak jou manje yo lakay ou. Men lè w vin bò plaj, pafwa w kwaze avè yo nan lari, la fòk nou kapab manje yon bagay ki espesyal bò plaj la. La li vrèman bon. Yon bon ti piman. Yon bon ti piman ladan. Alò se sa ki espesyalite plaj la li menm. W ap jwenn nouvo bagay, w ap jwenn lanbi, w ap jwenn pwason, w ap jwenn tout kalte bagay sou plaj la. Moun k ap vin Pò Sali, si ke ou pa t gentan manje, w ap jwenn manje sou plaj la. W ap jwenn bagay pou bwè, w ap jwenn anpil bagay. Sa se ekrevis la, ou menm ki ap gade videyo a, m ta renmen w di m nan kòmantè a, depi kilè ou manje yon ti lanbi bouyi, depi kilè ou manje yon ti ekrevis, m ta renmen w di m li nan kòmantè a. E si w ta vle manje yon bon lanbi, yon bon ekrevis, mwen envite w vini Pò Sali, paske ou p ap regrèt. Mwen menm m pa regrèt. Ti kep sa mwen achte l pou 250 goud. 250 goud ki se 50 dola ayisyen ke mwen achte ti kep ekrevis sa. Yon ti piman ki vin rajoute nan gou a. Ok, jan n ka konstate, m pa yon gwo gason. La nou bò plaj la, n ap vizite. A bon ti prestij. N ap gade, gon ti van k ap vante, n ap gade kijan vag yo vini trè slow, trè dou. Alò n ap gade bèl sab ki genyen nan, ay bèl sab. Men kesyon m ap poze, èske pa gon travay ke yo kapab fè avèk sab lanmè a? M poko janm vin nan plaj la pou m wè y ap eksplwate sab lanmè. Kesyon sa se pou enjenyè yo, sitou enjenyè sivil yo. Èske pa gen yon bagay ke yo kapab fè avèk sab lanmè a? Kite sa pou nou nan kòmantè a pou nou kapab konnen plis enfòmasyon de sa. Sa se lanmè a, mezanmi. Hein? Ooh, lavi a bèl a Pò Sali. Avanti a ap kontinye nan Pò Sali. Sa se yon pla ke mwen achte. Sa se pwason, sa se oma, sa se bannann, sa se ti pikliz, sa se tomat. Alò ou menm k ap gade videyo a, ou kapab di m konbyen kòb ou panse ou kapab achte yon pla konsa nan Pò Sali. Si w konn abitye vin nan plaj, si w konn abitye vini Pò Sali, di m konbyen kòb ou panse mwen kapab peye yon gwo pwason konsa. Menm fouchèt la pa ka leve l. Konbyen ou panse m ka peye l? Ok. E n ap goute pla pou nou wè kòman sa ye. Sa se bannann nan ke nou goute. La mwen rankontre avèk yon machann vyann chwal. Nan depatman Sid la, chwal se yon animal ke yo itilize pou plis monte, pou mennen moun kèlkepa oubyen pou pote chay. Men la, mwen rankontre avèk vyann chwal. Mwen se moun Kanperen. A Kanperen, nou menm chwal oubyen cheval jan ke yo di l la, nou pa manje l. La, se premye fwa mwen fè eksperyans sa, mwen avèk yon machann vyann chwal oubyen chamo, jan ke yo di l nan Pòsali. N ap mande l kòman l ye e kijan li prepare chwal sa li menm. Nou anfòm gras a Dye, nou prepare chwal la avèk dokiman e epis, nou episte l. Lè nou fin episte l, nou chode l e donk avan nou episte l, nou chode l. Lè nou fin chode l, nou gen pou nou mete l o pozisyon pou li degoute dlo a. Lè l fin degoute, nou gen o pozisyon kòmsi pou nou filange l. Pou nou pase asid sitwon oubyen blenblen ladan. Epi pou nou mete l a kèlke pa avèk oubyen kèlke minit. Epi pou nou epistre l, nou mete l nan veso n ap kwit li a oubyen nan veso ke nou pral itilize pou nou prepare l la. N ap toufe l, lè nou fin toufe l, donk nou pral mete l nan dife. Lè l fin sot nan dife, nou gen opozisyon pou nou bese l, pou nou mete l degoute dlo li te bouyi a. Lè l fin degoute dlo li te bouyi a, nou gen opozisyon pou nou fri l. La a, se tout sa nou te ka fè nan vyann cheval la oubyen nan vyann chwal la. Ok, mwen se moun Tòbèk, komin, kòmsi m ta di seksyon oubyen komin Chalèt. Ok. Mwen se Delison Dois. Ok. Nou menm nou soti Kanperen. A Kanperen nou pa manje vyann chwal. Ok. Alò se premye fwa mwen menm mwen pral goute vyann chwal. E èske chwal sa nou tiye pou nou vann vyann li an, èske se pa yon chwal ki pase mizè, ki pote chay jan ke yo konn fè l lòt kote yo? Non, kòmsi m ka di pou mwen, mwen gade l pou tèt mwen, epi lè m fin gade l, m tiye l. Ok. Sa vle di se yon chwal ki fèt, ou pa pote chay sou li pou fè l pase mizè. Donk, m gen setan nan biznis lan, e sa ki repolie m, e sa ki ede m. Chak bagay m ap fè, e li menm ki ede m ladan. Ok? Ok. Alò, m ta renmen wè vyann nan pou m wè kijan sa ye. Donk, nou pa gen pwoblèm sa. Si w vle wè l nan bokit la, m ka ba w wè l nan bokit la. Ok, mezanmi, se yon pakèt vyann. La gen tout pati nèt, la gen trip, la gen fwa, la gen po, la gen chè. Ok? Mwen menm sa se chè a m pral goute. M pa vle trip la. Fò m di nou guys, se premye fwa mwen menm mwen pral goute vyann chwal, jan ke yo rele chamo nan Pòsali. Alò m pral goute vyann sa pou m wè kijan sa li ye li menm. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap goute. W ap goute tou kameraman? Kameraman nan goute, bon konfrè m panse li ka goute tou. W ap goute tou afè m. Ou konnen nou pa gen pwoblèm sa nou menm. Ok. Bon, mwen vyann nan trè gou. Li gen bon gou, gou a pa diferan pa rapò a lòt vyann yo. Men se premye fwa mwen menm mwen goute vyann sa. Ok. Pou konbyen yo bay Nou bay 250 goud, nou bay 500 goud. Valè ou ka manje. Ok. Ou ka manje pou plis tou, pa gen pwoblèm. Mwen menm, kòm se yon eksperyans m ap fè, ban m goute pou 250 goud. Pa gen pwoblèm. W ap pran vinèg? Mwen pa pran vinèg, ti piman tout bagay. Ok. Guys, vyann nan vrèman gou. Kòmsi se vyann bèf ke mwen menm m ap goute. Ou konnen lè w ap manje yon bagay pou la premyè fwa, ou konn ap fè min, ou konn ap pouse tèt nan yon bagay, non. Pa gen sa. La, vyann nan vrèman gou, li gen bon gou. Men, fò m di w, bò lakay mwen, e vyann cheval, yo pa tiye sa. Lè yon cheval mouri bò lakay nou, yo antere l. Men la, vyann nan, li vrèman bon, li gen bon gou. E m te konn toujou ap di, m pap janm manje cheval. Men la, se diferan paske mwen vyann nan, li vrèman, vrèman atiran. E se bon bagay nèt. Kisa nou fè pou vin nou menm? Ok, se byen. Bezwen, ou ka kontakte m nan 34 45 52 54. Oubyen apèl nòmal 55 88 77 31 pou Natcom. Ok. Ok. E pran nimewo pou nou. 34 45 52 54. Ok. Pou Natcom nan e 55 88 77 31. Pou m pa twonpe m, an 2016, mwen te ale ak Plato Santral. M te ale nan yon fòmasyon, men lè m rive, se te vyann cheval ke yo te bay nan fòmasyon an. M p ap ban nou manti, mwen pa t manje vyann. Paske mwen wè vyann nan, vyann yo te wouj anpil, vyann yo te gen yon seri de gwo chè, mwen pa t ka manje yo. Men la, m kab di se diferan, vyann nan fri. Non, mwen menm, m ka di w sa byen, e vyann pa m nan, avan m kwit li, m chode l. M gen pou m retire majorite san ladan. Ok. Epi m kwit san, m fè menm jan avèk bouden avè l, m griye l. Ok? Se konsa m prepare l mwen menm. Ok. Ou menm ki poko goute vyann cheval oubyen vyann chwal, jan ke yo kapab di l la, si ou vini Pò Sali, w ap goute vyann sa. E m ba w garanti ou p ap regrèt. Oubyen Tòbèk tou. Tòbèk, Tòbèk, nan ki zòn? Chalèt. Chalèt. Si w pa vle al Tòbèk, ou ka ale Okay, Latoutrèl, sou plaj Latoutrèl, nan savann, w ap wè nou. Ok, ok. A di w sou tout plaj? Ya. Kèlkeswa kote anbyans lan ye, nou la. Nou ap brase lavi a menm. M ap brase lavi a. Men èske m kapab di, komès la li rantab? Wè. Minimòm, m konn mete 16 000 dola deyò oubyen 17 000 dola deyò, m ka fè 3 000 dola pandan 4, 5 jou. 4, 5 jou. Ya. Kòb moto, manje m bwè, manje m manje lakay mwen pa kontwole. Ok, ok. M ka fè 15 000 goud pou frè, kòmsi m rantre. Ok, kounya la, si yon moun ta bezwen yon cheval pou l achte, nan ki mache nan depatman an l ap ka jwenn yon cheval achte? Ou ka jwenn Kavayon, ou ka jwenn Chantal, Disis. E sa va depann de gen kèk moun tou ki konn genyen. Yo gen dwa sele yo twòp, yo wè l p ap bon pou yo. Ay, si yo kite l mouri, yo pral pèdi l, yo oblije yo vann li. Gen moun tou ki ka grese l, ki ka repwodui l pou l vin fè pitit ba yo. Ok, ok. Ou konprann? Men bò lakay mwen, se konsa yo fè l. Cheval la, lè yo gade l, yo fè l pou l fè pitit. Epi pitit sa yo al vann yo nan mache Disis. Fò m di w, a Kanperen, pa gen mache pou yo vann cheval. Non. Si yon moun bezwen cheval achte, se Disis pou l achte cheval la. M konn sa byen. M toujou pale a moun Kanperen, moun Manich, moun Kans. M toujou avè yo. Disis Chantal. Kèlkeswa lè m al nan mache a, m kontre avè yo. Ok. Mèsi anpil. Bon, mwen menm, avèk guys, m ap di nou, san regrè, san ipokrizi, mwen manje, m pa manje vyann nan avèk opiyans, paske ti sa m goute a, li pa rete sou kè m. Vyann nan se yon vyann ki byen prepare. Li vrèman gou. Kòmsi se vyann bèf m ap manje. Poutan, lontan m te konn di m p ap manje vyann cheval. Paske bò lakay mwen, gon ti piman, padon, nou pa abitye manje vyann cheval la. Ok, ou menm ki ta renmen manje vyann cheval, vini Pò Sali, vini Latoutrèl, vini Tòbèk. Piman an vrèman, vrèman egzajere nan vyann nan. W ap jwenn vyann cheval pou ou kapab manje. Ok, mèsi frè m, m te kontan pale avèk ou. Pa gen pwoblèm frè m, mèsi anpil. Ok, mèsi.